Hello, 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 mes amours, kòman nou ye? Mwen salye tout moun ki sou chanèl la. Menm lè ke mwen pa mete videyo chak semèn, men mwen toujou jwenn moun ki moute paj la, ki text mwen, ki di m mèsi pou yon videyo ke m te fè, yo fè l, li mache pou yo. Mwen di nou mèsi epi nou tou abòne, nou like. Mwen di nou mèsi anpil. Jodi a mwen vin pataje avèk nou yon te ke mwen fè ki mache pou mwen, epi mwen vin fè l pou nou e pou nou ka wè kòman li mache pou nou tou. Epi pataje videyo sa paske li vrèman bon. Chak kou nou wè mwen met yon videyo, li toujou bon. Al eseye l epi l ap bon anpil. Te a se pa anpil bagay nou bezwen pou nou fè l. Mwen konnen tout moun ap kapab jwenn sa m pral fè a epi pou n fè te sa. Premyèman, n ap bezwen yon ti chodyè epi n ap ouvri dife nou. N ap mete yon ti dlo bouyi. Mete ti dlo a bouyi. Ok. Pandan m mete dlo a, epi, premyèman w ap bezwen jiwòf. Wè, n ap bezwen jiwòf. Epi, dezyèmman, n ap bezwen 2 fèy mango. Mwen kwè tout moun konnen kisa ki fèy mango. Ou kapab pran nenpòt fèy mango li ye, nenpòt fèy mango, ou pa bezwen konnen ki mango mango a ye. Tout moun konnen mango, nenpòt mango w ap pran. Mwen menm m pran 2 fèy mango, ou menm ou ka pran kantite w vle. Poukisa te sa bon? M te gentan lave yo. Poukisa te sa bon? Te sa bon pou enfeksyon. Sitou lè yon fi fin gen règ li, te sa bon pou li anpil, anpil, anpil. Mwen menm m pran 2 fèy mango, mwen mete ti dlo a bouyi, epi mwen mete fèy mango mwen bouyi ladan. Ok. Epi m pran yon kantite jiwòf, mwen lage ladan li pou yo bouyi ansanm. Te sa, w ap ka bwè l 2 fwa pa jou. Sa l fè pou mwen, l ka fè l pou ou tou. E li vrèman mache. W ap ka fè l 2 fwa pa jou. Avan ou manje le maten, ou fè yon kòp te, ou bwè. Aswè avan ou pral dòmi, ou fè yon kòp te, ou bwè. Ou met yon ti sèl ladan l, epi ou bwè l. Nenpòt fèy mango, li bon anpil pou enfeksyon. Nenpòt tip de enfeksyon ou fè, l ap kapab ede w. Paske gen moun ki gen enfeksyon, ki gen konbyen tan sou yo. Ou konprann? Si w gen enfeksyon, li koule sou ou, gen se grate l grate w, li kapab ede w. Ni l grate w, ni l koule, oubyen lè règ ou pral fini tou, ou pa bezwen fè enfeksyon pou fè l, lè règ ou fini, ou ka fè l. Si ou fè enfeksyon, enfeksyon an dire, ou pa konn konbyen tan l te fè sou ou, oubyen ou panse enfeksyon an dire anpil sou ou, ou ka fè remèd sa a pandan on mwa. Chak maten, chak swa pou on mwa. Ou ka fè l ni pou ou, ni pou mari w tou, paske si w fè enfeksyon, ou kwè mari a gen enfeksyon tou, l ap vrèman bon pou nou, mesye dam. Ok, kounye a te mwen ap bouyi. Si ke ou vle, epi se sa menm ou ta dwe fè k ap ede w plis pou w jwenn solisyon, w ap pran plis fèy mango, epi w ap pran plis jiwòf, w ap mete l bouyi nan yon gran bonm, pi gwo, epi w met plis dlo, epi w mete kantite fèy mango ou vle, epi w mete l bouyi. Lè ke li fin bouyi, ou mete yon kantite jiwòf ladan l, epi w mete l atè. Epi kounye a la, lè l frèt, epi ou koule l, epi ou vide l nan yon galon, ou mete l nan twalèt ou. Chak kou w pral fè twalèt, epi ou pran yon kantite ladan l, ou fè twalèt ou avèk, epi w ap bwè te a, w ap fè twalèt ou. Menm si devan w ta gen move sant, lè règ ou fini, lè règ ou pa fini tou, paske gen moun ki gen move zalèn nan devan yo, epi alèd de te sa, ou fè a, l ap kapab ede w avèk pwoblèm enfeksyon. W ap bwè l epi w ap fè twalèt ou avèk rès la. Se vrèman bon, mesye dam, se vrèman bon. Epi, si nou bwè te sa, menm jan lòt videyo n ap pale anba yo kòman yo bon, epi n ap kòmante anba videyo a pou nou ka di m kòman te a bon, paske mwen menm mwen konnen l bon. Tout sa ki bon pou mwen, m ap pote l pou nou. Ok? Epi lè w ap mete dlo pou fè twalèt ou a, bat se yon vrèman bon dlo trete pou l bouyi, epi w mete l nan galon, mete l nan badoum ou, fè twalèt ou, epi l ap gen bon sant, l ap bay bouboun nan bon sant, epi bouboun nan ap byen sèk, li bon pou enfeksyon, epi si devan w pa sèk tou, devan an flat, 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 l ap fè l byen sere. Byen sere, byen sere. Ok, kounye a la, te mwen gentan fin bouyi. Sorry. Ok, te mwen fin bouyi, kounye a la, m pral koule li. Ok, m pral koule li. M pran yon ti sèl, pa tèlman anpil. Epi ou bwè yon tas te. Ou pa bezwen bwè li avèk sik. Ou kapab bwè li avèk yon ti sèl. Li pa gen okenn move gou. Ou kapab bwè. Li pa gen okenn move gou. Sèlman, pa bliye mwen di nou se chak maten, chak maten. Chak maten. Li ka bwè wi, li cho. Kapab bwè. Chak maten. Ok. Nou wè kòman te a fasil. Epi remèd sa n ap sezi wè sa. Mwen remèsye tout moun ki pral gade videyo a e ki pral kòmante anba videyo a. N ap fè m konnen kòman l fè nou, kòman nou santi nou. Pa bliye pataje pou mwen epi pa bliye like epi kòmante. Fè m konnen kòman te a ye. Menm jan lòt remèd yo nou di m kòman l bon, fè m konnen. Mwen renmen sa lè m fè yon videyo epi moun ki jwenn rezilta nan sa m fè a, li fè m konnen ke sa m te fè a te bon e yo jwenn vrèman rezilta, sa fè m kontan. M ap tann kòmantè, m ap tann like epi pataje pou mwen. Mèsi anpil pou tout moun ki toujou kite mesaj pou mwen, k ap tann mwen, ki di m mwen pa lage videyo. Mwen pral kòmanse lage videyo epi m ap chache bagay ki vrèman bon pou nou e ki mache sou chanèl la. Mèsi anpil pou tout moun ki pral gade videyo a. Bye bye. A la pwochèn, m ap vin avèk yon lòt videyo konsa ankò pou nou. Mèsi.